Depi lè papa l fin bat li a menn. Oh, lafyèv, maltèt. Li genlè ap dòmi. Ok. Nou pa nan non. Chita non. Kenya. Ou wè jan ou pa la parèt non, pa nou vin wè w. Pa vin kòman ye. Chita non. Leve non, ou pa ka leve, Kenya. Finalman, li pa ka leve non. M pa ka leve non, pa vin. Ah bon? Se fò leve non. Tèlman dezòd. Afè papa l ap touye l a baton. An dezòd dò pi pa tande. Jacques ki nan eta sa? Chita, chita. Bon. Pa la fiyòl ou m ap vini. Leve ou pa ta pare non, Kenya. Oh my God. Pa ka leve, leve non. Fè ti efò leve. Waw! Chita w pale avè m. Sa k pase menm? Kòman w ye? Fon leve, fon leve. Ou pa ka leve? Fon efò leve non. W ap fè w mal? Wi. Fon leve, fon leve. Ann ale, sa k pase? Poukisa Jak mete w nan eta sa a? Ala ti gason m gen avè l, li fè m konsa. Ti gason an, li konn ti de klas ou, zanmi danfans ou, ou esplike m, m pa konnen. Non, m pa janm li yo. Ti gason an bon ti gason, men yon ti moun trankil li ye, li pa, jan pa konn pran l li, li pa konsa vre non. Kòman ti gason an rele? Ricardo. Ou di m se yon bon timoun, se mennaj ou, men èske Jak konnen w, ou te konnen ou te renmen avèk ti gason an? Jan papa m dwòl la parenn. Ou panse m te ka di l sa? E ou, lè m te di w m te vle pale avè w la, e sa m te vle di w? A bon, m raple m vrèman ou te di m ou gen yon bagay pou di m, se de sa w ta pral pale m. Wi, se de sa m t ap pale w, wi parenn. Men, Jak mete w nan eta sa, se bat li bat ou konsa, osman? Bat li bat mwen konsa, wi. Manman w pa t la? Non, m te nan chanm nan, li fèmen pòt la, wi, parenn. Se di l fèmen pòt lan pou l bat ou? Oh, wi. Gran bòs sa w wè? Bon moun sa yo mesye vini la. Men sa m wè la menm. Konn lajan pa m, se yon bagay mwen redi fè menm. Pase depi m piti m ap travay, m ap fè lajan. M pa gen pwoblèm pou m depanse lajan m pou kenenpòt moun. Èske moun sa yo m wè la, piti sa yo m wè la, èske yo kapab brase lari a vrèman vre? E misye k mennen yo ban mwen menm misye m kwè nan li. Non, depi e mwen k sou yon kou, m chwazi jwè m konnen k kapab, ki ka banm bon gòl, konprann non, banm bon gòl se yo m pran, sa vle di m pa konn nan kou rate mwen menm. Bon, lajan pa m nan gen 2 opsyon ladan l. M pa gen pwoblèm pou nou tout patisipe nan lajan. Si m ba nou fè yon djòb, djòb la pa fèt byen, moun sa a, li p ap jwi lavi l ankò. Se sa l ye. Lavi ou lanmò. M te di yo sa, lavi ou lanmò li ye. Bon bagay tou wi granmès la. So, pandan se tan wap gade nou, pa gade nou sou fizik nou. Se konte sou sak nan tèt nou an. Paske si nou pat kapab, nou pa tap janm rive la. M konprann. Pase nou toujou di nou kapab fè. Epi nou pa janm fè anyen vrèman vre. Nou toujou di nou kapab fè. Nou pa janm fè anyen vrèman vre. Lè yo ba nou lajan an, se lajan ki plis enterese nou, nou pa travay pou li. Ou konprann? M renmen moun. Pou nou renmen lajan, fòk nou renmen travay tou. Tankou ti matmwazèl sa, èske ou santi l ka brase lari a la? Si se pou brase l ka brase lari a, men ou konnen li pap janm fè linj pou tèt li. Li prefere kòmsi kite son moun ki pou fè linj pou li. Ok, ok, ok. Se gen dyalòg wi. Bòs la, mwen menm, fò m di w byen men, mwen m pa jwe, mwen m pa jwe mwen, mwen depi w ban mwen misyon akonpli, m fin akonpli misyon ba ou, ou tou konnen kòman bagay yo ye menn. Depi misye, depi youn nan moun yo fè erè menn. W ap mennen l ban mwen paske lajan pa m pa jwe. Lajan pa m e dandi l ye. Dayè m panse misye p ap ban m move moun. Non. Bon sa mwen yo konn kiyès m ye. Depi yo m jwe yon bagay se pwòp. Bòs la konnen w e pa mwen k konnen w. Donk bòs se avè m w ap travay koulye a. Pi devan, pi devan w ap aprann plis ke mwen, w konn mwen bòs la. Pi devan w ap konn kiyès mwen ye. Non m konte sou misye wi mwen. Konte sou misye men e ti sòlda sa yo k fèk vini an n ap gade sa yo ka bay w konprann. Fò w pa gade moun sou vizaj bòs la. Fò w pa gade moun sou vizaj menn. Nou menm kote n fonksyone. Depi nou gentan, yo gentan ba nou misyon akonpli, nou fin akonpli misyon an, e sa k fè w ap toujou wè kote n ye, se moun ki toujou vin chèche nou, vin dèyè nou, pou n al akonpli misyon pou yo. Yo, se ban m travay, m ap travay. Se sa nou gen pou fè ya. Ou pa gen pou rele m yo. Eskize m, bòs la. Tande. Eskize. Mwen menm, gran bòs la, depi ou wè li, e bòs ou. Men, gran bòs la, e bòs ou. Gon bagay tou wi. Nou konnen kòmsi mwen renmen lè m ap travay, pou m travay epi pou kòb mwen sòti, paske mwen renmen depi nou voye m rankontre yon misyon, depi misyon m fini rankontre, sa k pou mwen an fò l tonbe. Paske nou konnen bagay yo. Ou pa gen pwoblèm. Lajan w tou la. Nou pa travay gratis nou menm. Se sa l ye. Konnen, nou ba w fè yon travay, ou fè travay la, vin touche lajan w. Misyon n ap ba w fè a, bòs la ba di w ki misyon pou l ba w fè, epi fin ranpli misyon, ou pa gen pwoblèm, lajan w la. Oke? Si se pou misyon, m panse sa deja regle pandan yon segonn. Oke. Bòs mwen, kisa w wè nan sa misye di a? Misye ka travay, ou panse misye ka travay, li ka fè misyon an? Bon, m pa konnen si depi misye pale, n ap ba misye yon misyon. Mwen, Jak se gran frè m li ye, se monkonpè m, men sa m p ap ka pran l nan men l. Si Jak bat ou nan eta sa, si l touye w, kounye a m konnen li pral di m se pitit li l bat. Men si l touye w, se fanmi an k pèdi. E m ap gen pou m rejwenn li ankò, pou m pale ansanm avè l. Men antretan kounye a, se fiyèl mwen ye. M apresye sa anpil paske w te gen yon bagay pou di m. Men bwè sa. Manman, pou tou remèt pou mwen. Ay, fè kòdjan demanzèl, fè kòdjan. Pase mwen pa t voye w pati pou mwen. Eta sa Jak mete Kenya, madan Jak? Jan w wè a. Bwè remèd la, fon sèl, fon sèl bwè l. Ou mèt bwè l, ou mèt bwè l, l ap bon pou ou. Eta sa Jak mete yon timoun? Bwè l, bwè l, bwè l, fiyèl, bwè l. Bwè l yon sèl kou l ap bon pou ou. Ok. Makawon? Wi, l ap bon pou ou. Fin bwè l, fin bwè l. Ok. Tande fiyèl. Bon, se sa m ap ba w lè w aplike yo. Ou gen pou fè mwen a Ricardo. Pa la Ricardo. Men dezyèmman, menm lè w gen renmen, m gon pitit fi. Jak konnen fò gen renmen. Sa ka rive nan laj li te vle pou renmen an, se pa laj sa w renmen. Men se pa kraze w nan eta m wè w lan ki enpòtan. Jak gen pou l chita l pale ansanm avè w. Jak gen pou l mete w chita pou l esplike w sa k gen nan lavi. Men sa m vle di w tou, kòm ou di m se yon bon ti gason, bon se pa quelqu'un que je connais. W ap fè m jwenn avèk Ricardo pou m pale ansanm avè l. Paske m sansib pou sa anpil e sèl ou m genyen kòm fiyèl. Se nou menm sèlman k ka konprann mwen. Depi papa m e touye l touye m. Tande fiyèl, an menm tan tou, fò w pran lekòl ou trè o serye. E lè Jak ap pale ansanm avè w tou, piga w ba l repons. Si w wè l ap pale, si w te deyò, ou deplase. Si ou te anndan l ap pale, w ap sot deyò. E tout sa w ap fè tou, si Jak pa ka konprann ou, ou sipoze alèz a manman w, ou mete manman w okouran. Nan jou k ap vini yo, m ap gen pou m rejwenn ou, pou fè m jwenn avèk Ricardo, pou m pale avèk Ricardo. Paske jèn gason de nos jours, yo detounen pitit fi moun anpil. Annapre, yo lage cham. Gen maladi, gen gwosès, e di gon pakèt bagay ki ka rive. Men si m jwenn avèk Ricardo, m pa konn entansyon l. Se ou k di m li se yon bon moun. Bon moun pa make sou vizaj alò. Ou ka sezi w ap di se bon moun, petèt kè l pa bon. Men m p ap gentan panse mal tou. Fè m jwenn ansanm avè l pou m ka esplike l men kisa nou menm antanke paran e fanmi Kenya swete pou ou, si li menm li ta gen yon move entansyon, pou l detounen l. Li ka fè yon premye kou, li rate n pa gen pwoblèm, men yon dezyèm. Sèl bagay ou mwen konnen pa devan fè m pa jwe avèk pèsòn moun. Depi m bay moun nan fè yon travay, li pa fè l, m ap fizye l. Paske m p ap janm kite yon lòt sòlda fizye l, se mwen ki pou fizye l paske lajan lajan pa m ye. Paske m redi anpil. Paske depi m piti, m ap travay. Manman m mouri nan travay, papa m mouri nan travay, sè m mouri nan travay. Bondye sove mwen menm, li ban m ti sa m genyen. Fòk mwen ka ranpli misyon m avan m ale. Ou konprann? Oh, mesye Jak, sa k gen avè w? Fè chalè. Aprè sa k fin sot pase a la, fè travay la. Men, m pa ka konprann, paske mwen pase sou mwen, w pa salye m frè m, kòman w ye? Anraje. Frè Chalè, kòman w ye, gason? Ah, m la piti, sa w konnen, mwen gen de twa ti kabrit la, lapli pa tonbe. M pa ka jwenn manje pou yo, se la m jwenn de twa ti pye delen. Kabrit yo manje sa? Yo manje l wi, papa. Sa wi la? Delen. Delen sa yo mete l, yo konn bay bri kafe avè l tou. Gade kabrit isi a tou. Oh, pa gade, papa. Depi konnen, depi Ayiti, m te konn fè jaden. Ban m nouvèl tifi an menm, kòman sa te pase? Monchè, gade, ban m ba w la. Ah, monchè, ou merite sa. Ah, ou konnen, monchè, nou tout gen pitit. Ou merite yon gwo akolad. Fè youn gade sou lòt. Monchè, ou s on nèg, s on bon jenn gason. Pale m, sa k pase? Paske, efektivman, ou pa ban m manti. Zanmi, m pa ka ba w manti, frè Jak. Paske m gen pitit fi tou. E mwen kòman bagay yo ap boule. Wè, jis kounye la, m pa nan nòmal. M pa ka sa pote m ale. Frè Jak, fò gen fyèl, mwen pou di w sa p ap pase nan kay la toujou. Pa bezwen di m pitit. Lakay mwen, e sa fè sa, mwen menm m vin santi m pa ka rete lakay la, pèp la cho. M pa ka di w, ou pa bezwen di m, frè Jak, m pa konn sa pou m fè avè l. Sa k pase menm? Ou te kenbe la ti vagabon, jan m te di w la. Jan w te di. A, ou kase dyòl ou, jan w te di. Men yo gen chans. M te gen yon bagay nan pye m. Lè pou m pran yo, yo kouri. Frè Jak, se met gason sou, met gason nan ta pou leve pitit fi. Sa p ap pèdi gason. Nan moman, pou leve pitit. Mwen menm m konn doulè yo. Mwen menm m nan ladan yo tou, m konn doulè yo, frè Jak. Frè Jak, mete gason nan ta yo. Mare gason nan senti w. Wè, yo te di m. Sitou gen manman sitirè. Yo te di m lè w gen pitit fi. M pa konprann. Moun sa yo ap fè w pase. M pa t janm konnen se konsa bagay yo te ye. Se kounye a m wè reyalite a. Ah. Frè Chalè, ou wè m ap mache la? Se pa mwen. M ap Men sa m sispèk, m ap Lespri m yon lòt kote. Mwen menm lè m gade m fon koudèy. Mwen di oh frè Jak ap pale sou mwen pa salye mwen sa k pase. Men frè Jak, m pa ka kenbe w. Zanmi, met gason nan senti w. Monchè mèsi anpil paske w rele. Ou konprann? Mwen menm mwen la. Si w pa rele m la fanmi, ou te ka di se yon pwoblèm mwen gen avè w. E poutan m pa gen anyen avè w. Ban m di w frè Jak, pwoblèm pitit ou se pwoblèm mwen. Mwen menm m genyen tou. M nan sitiyasyon, m gen tifi tou. Sa m pa ta renmen pou pa m nan, m pa ta renmen l rive w. Mèsi gason. Epi fè pridan nan zòn nan wi frè. M tande gon ekip bandi la pran zòn nan nan men nou wi. Bon mwen menm lòt semèn nan m trè byento m prèske pa ka vin chache ti delen pou m bay kabrit la. Paske m tande ki prat kaka bandi anvayi nou la frè Jak. Antouka. Pridan. Ou wè mwen menm, nèg anlè avè m. Bondye avè nou n ap veye. Pito veye bandi yo pou kabrit ou yo paske nèg sa yo ka vòlè kabrit ou. Lage pye w. Mèsi gason. Orite, lage pye w frè Jak. Mèsi gason. Avè mwen mwen la. Mèsi gason. Ok, n ap veye anwo anba. Gade, gade. Ou wè? N ap veye vagabon. Toujou ede m veye tande fanmi. Ou wè sa p ap pèdi. Ou gon rekonpans nan men m. Se pou konsa pou m rete m ap veye pou m ap veye. Ou gon rekonpans nan men m fanmi. Zanmi. Nenpòt sa k pase, m ap toujou kwaze avè w fanmi. Orite, respè, boul respè dò. Gwo pwoblèm, bon. Sa m prèske pèdi frè Jak la. Oh, mezanmi. Sa m pral fè la? M pral al lakay mwen. M pap ka rete non. Bòs la, pa gade nou sou aparans depi fè a nan men nou, nou konn sa n ap fè. Men ok, m ta swete sa. Bon, nou pa gen pwoblèm non. Nan semèn nan, n a met bagay nan men moun yo. Paske tout bagay tèt frèt. Ok? Dakò, wi, monchè. Dakò, m swete sa. Ok. Bon, se tout sa m genyen, m ap di yo epi pou tout bagay fonksyone. Respè, majeste. Fò w fè m jwenn avè l pou si l ta gen yon move entansyon e pou l ka retire l nan tèt li. M p ap ka rete non, paske m gen lontan m pa t wè nou, m te pase wè nou. E si m pa t vin wè w tou, m pa t ap konnen si Jak te mete w nan eta sa. De tout fason, fiyèl, nan jou k ap vini yo, m ap retounen vin wè w. E kenbe sa nan men w, zanmi. Mèsi, parenn. Dakò, fiyèl, pòte w byen. Ok. E, le peti, nan jou k ap vini yo, m ap pote yon bagay pou ou. Ou pa ban m anyen. M ap pote yon bagay pou ou nan jou k ap vini yo, le peti. Ok, fiyèl? Dakò, cheri. Madan Jak, m p ap ka rete non paske lè a ap vanse sou mwen. Nou fin pale? Nou fin pale. Li di w a kiyès w ap pral dejene an? Li di m sa. Bon. M espere w ta fè yon ti pale ansanm avèk Jak pou l menm konprann kèlke bagay. Fè l konnen ke se pa vyolans k ap fè ke nou pa konn seri de bagay. Ok. Ebyen, ann ale la. M ap pale avèk Jak, m ap pale avè l. Yo, baz. Aprè m te fin kwaze avè w a, m potko wè w, men m p ap ba w manti, men. Kenya boulvèse m, papa. Kenya tou domine m, men. Yo, men Ricardo, men m konprann tout bagay nèt, baz. M konprann ou, men. Men m pa vle kòmsi nou menn pou rive nan yon nivo pou pa konprann tèt ou tou, baz. Yo, Chloé pa fòt mwen, men. Ou gentan konn pasyon an deja, men. Men depi lè a, m pa janm ka tande l, men. E se si m pa t jwenn ou menm kòmsi pou ou te ban m nouvèl, men. Men ou konnen yo ki fè sa yo pou mwen, men. Yo, men. Ou konn mouvman te tèlman, brèf, m pa t ka al lakay Kenya vre, baz, m pa ba w manti. Men, m rele l nan telefòn, m pa jwenn li non, papa. Aprè mwen konsa, ou konnen ke telefòn li pa t janm disponib, men. Yo, m konn Jackson ki tèlman fòkè, m pa t vle kòmsi aprè mouvman sa, m t al lakay li pou l te tou al pase renmen w bagay sa sou mwen. Non. Deja. Oparavan, ou te ka di m se Jacques fòkè, m te ka di, men di m kounye a m wè reyalite, m wè sa, men. M byen kontan, m byen kontan wè sa, baz, m byen kontan wè sa. Paske, al lakay mesye Jacques kounye a menm, pa gen anyen k di nou èske mesye Jacques pa gen kou tè tou. Paske, K ap veye pou nou. K ap veye nòmal. Paske son pou li. Paske, lè w gade men, chak jou kòmsi nou prèske ansanm menm. Epi kounye a pou l wè m lakay li ankò menm. A mesye Jacques son nèg ki fòkè tou baz. A di m premye sa nan lespri w. Èske m pa kwè sa kòmsi pou ta di l gen moun k ap met pwoblèm sou sa nou. E sa w di? E mesye Jacques pa yon nèg ki fasil. Jacques pa yon nèg ki fasil. Men de tout fason, Chloé, sa se kont ou papa. Paske m pa ka pa wè Kenya mwen. Gran bòs, sa w panse de moun sa yo ki vin la a? Bon. M sispèk yo kapab jwe. N ap gade pou nou wè sa y ap fè. M sispèk fanm nan rèd wi. Daprè sou pawòl li. Anpil wi menn. Fò fanm nan brase lari a di pou nou wi. E sa n bezwen wi. E dèyè lajan nou ye n ap depanse. Fòk nou gen lajan tou. Wi. E sa l ye. Ebyen nou pa gen pwoblèm nou bòs. Nou pral vire wi. Ale, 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 ale. Ayiti, Ayiti, Ayiti. Ayiti cheri mwen m pap ka bliye w. Ayiti, Ayiti, Ayiti m pap ka bliye w. Se sa, mwen menm Ayiti m pap ka bliye w. Menm yo menm k ap di yo pap ka bliye Ayiti an, e menm yo menm k ap kraze l ankò. Pwoblèm pa m, se chak pou m fin pase yon bon moman ak Kenya konsa, toujou gen yon gwo pwoblèm ki pou koze m pa ka wè l, ap pase yon bann tan m pa ka wè l la menm. E tout sa yo pwoblèm mwen yo papa. Men imajine w tou Ricardo menm. Ou ta nan yon relasyon e tout, e m te ka di, tout bagay yo m te ka di prezante woz devan w men kijan w ta pran relasyon sa menm? Pa bliye ke. Sa w di a yon gwo mo wi. M t ap kontan se vre men difikilte sa twò gwo men. Pa bliye men lavi an men gen de jou men gen lapli, gen de jou tou gen bèl, gen tan bèl menm gen bèl solèy. Sa e pa lapli, sa e tanpèt. Imajine w men, tout moman yon nèg ta bèl devan w, ta woz devan w, li pa t ap gen sans baz. Men youn nan konsèy m ka ba ou men, Se mete gason sou nou men, met matirite nou pou konprann tout bagay. Non, m ap jere sa yo, m ap jere sa yo. Men pou moman m poko wè l la menm, ou konnen sa toujou domine m. Paske m pa ko konnen vrèman kisa papa l fè l menm. Ou pa konprann? Yo, men sa k pase menm? Fòk ou jere sa menm, fòk ou fè m wè Kenya papa. Kòm dabitid ou konn sa yo nan men li menm. Yo, Ricardo menm, m pwomèt ou sa menm. E mwen ki ti frè w a menm, m ap jere w. Men, jan m di w lan papa, m pa fè m wont. M toujou di sa. Kòman wont la? Bon, ou konnen nèg ou m ye menm. Tout sa w di m m aplike yo papa. Sa yo, yo pa fè m wont. M ap jere Kenya pou wè. Wè olye m pa ta jere bagay sa menm. M ta prefere pèdi yon semèn nan travay mwen menm pou m ka jere sa menm. Paske mwen, jan m wè figi w ale a menm, li pa t nèg mwen menm, m pa renmen lè m wè w konsa menm. E t ap nòmal anpil baz. Yo, konn sa m fè? M pa di jodi a, m pa di demen menm. Men m pral lakay yo a. M ap tèlman lave sèvo madan Jak. Ou konn Jak pa fasil. Depi m lave sèvo madan Jak, Jak li menm, li pral pale a Jak. Madanm nan pral pale avèk Jak. Epi Kenya ap vin gon ti libète, m ap jere w. Epi, Kenya tou gon zanmi l. M ap fè yon jan tou, m ap zanmi zanmi an. Nou de sa ap met tèt ansanm, m ap lave sèvo Kenya tou. Pou kounya lè pou n ta planifye kòmsi ti soti, ti bagay menm. M ap ba w Kenya, m ap ba w Kenya nan de pla men menm. Yo, m p ap rete non papa. Ebyen e sa m di w menm, n ap lage kanmenm. Yo, sèlman, pa fè m wont. Oh, a bay vag monchè. Yo, ann ale, ann ale, m kontan.